Gen de jenn gason ou rankontre, menm lè di li Freda pa bezwen de li ou pran. Ou antre avè l. Gen moun ki marye dimanch, lendi maryaj kraze. Se Ozetazini gen sa. Maryaj yon mwa, maryaj pou moman, al sou lamè fè yon mwa, aprè sa si nou mache, si nou reflechi pou, nou retounen marye ankò. Non! Levanjil yon sèl fwa ou marye, ou marye pou lavi. Ou ta remarye avan ke madanm ou mouri. 3. Nan ka pastè a. Pastè pa ka wè de moun ki renmen vin di l nou renmen pou l prese di nou pral marye pou l marye nou. Li dwe fè yon kida pou l konn kote moun sa soti. Èske se Bondye ki ba ou l? M pral marye a madanm mwen, m gen 28 an kounya. Pa rezon jan katolib marye, li di m konsa, si ou pral marye, m di wi monpè. Men ala de rezon m rele mesye a monpè, sa pa janm sot nan bouch mwen ankò. Non, li pa papa m. Ou wè m ap pase bò Monfò, m rive la, m pran yon blokis devan Senfò. M pa rele l Monfò. M rele l Senfò. Nou gon labou devan la m prèske fè 15 a 10 minit devan m pa ka pase. Si l te Monfò, labou sa pa ta ka devan l konsa, l pa t netwaye depi davans. Li malonèt ak tèt li anpil. Men si s on sen desann vre vre, sen se bagay ki pwòp. Pou l ta kite labou fatra sa a angòje moun pa ka pase a. Se pou kanaval y ap fè w demagòg. Non, li te la twò lontan, li te dwe prepare devan lakay li. Li pa Monfò ankò, m rele l Senfò. Moun ki san Kris ap rele li Monfò. Li fò pou yo, men mwen avè w nou pa ka rele l Monfò. Tankou ou menm tou, m ap fè yon kout gidon sou lòt sa ankò, n ap mache rele moun Monseyè. Il n'est pas Monseigneur, il est votre Seigneur. M ap rele l Mesye tèl, li pa ka Seyè, yon sèl Seyè ki gen, se Jezi ki Seyè. Alò sa m ap di nou, mwen m pa nan mache manke moun dega. Men m p ap rele l Monseyè. M gen yon sèl Senyè, men l nan syèl la. Lè m antrave, se li m rele. Lè m santi m tris, se li m rele. Lè m pa kapab, se li m rele, e l p ap di m l ap dòmi, l p ap di m li pa gen tan, li p ap di m li pran blokis. A lenstan menm. Si w konn se manti a mande Sadrak, Mesak e Abednego dan la founèz adan. Li gen yon senyè k ap mache atè a gen souf. M ap gade, gen yon senyè k ap vini sot, k ap sot Pòtoprens, yo fè yon krazay bò mache a nèt. Pou yo ka, pou senyè a ka jwenn kote pou l pase. M ap gade mwen tout ti madanm fè li bak, yo fè tout sa gen nèt. A, yo dekouraje sa fèt a minwi pou senyè tè a ka pase. Epi moun ap di, o, men monsenyè, m di, gade, kenbe sa pou kont ou. M pa moun ki egare moun. Bondye pa konn egare. Pou m ta rele l Monseyè. M ap rele l votre Seigneur. Il n'est pas mon Seigneur. Men lè w pa konprann ke sagès divin, tout sa l di w di l tou. Tout dans wi nou danse men kretyen pa ka danse tout dans. Non. M ankouraje gwoup dam nan pou l kòmanse chita ak mesye k ap mache an piblikasyon, premye piblikasyon, dezyèm piblikasyon, pou l chita avèk mesye dam sa ki pral marye a, pou l kesyone yo. Èske tout kondisyon reyini pou marye? Tann 6 mwa toujou. W a gentan degaje w. Yo petèt p ap dakò wi, men w dwe bay konsèy la. Paske jèn gason sa yo gen foli maryaj jèn fi, jèn fi a pi renmen maryaj pou l ka griyen dwèt li, li gen bag nan dwèt li. Li pa konn sa k kite deyò, li pa konn sa k rezève pou li. Men lè m kite m bagay, w ap konn nan pale avè w la la, mwen menm, m pa t dwe la toujou. Pou tray konnen m pase nan fwaye. M marye ak madanm mwen, avan m marye ak madanm mwen, m gentan gen yon kay Dessalines mwen te ye, kay la fè katran nan fèm. M ap fè ti kòb. Lè m marye, aprè 1 an kay la m vann pou pwoblèm. Dyab vle manje mwen, madanm ap fè fos kouch, madanm ap malad. Lè m vann kay la kounye a m ap goumen ak baka. M konn sa ye deja wi. Lè m konprann, eh! Ou pa ka batay, moun sa yo fè pou kont ou. Olye w sesi, ou chèche rekou levanjil, epi m jwenn lapè. Ke Bondye beni w aswè a. Amèn! Si, m pa di gen moun ki pa gen chans avèk yo, mwen menm m pa gen chans avèk yo, paske gen kote ou prale Bondye p ap dakò avèk ou, e Bondye pa dakò pou l pataje glwa w. Lavi w pa yon aksidan. Tann Bondye jèn fi, jèn gason, tann Bondye. Lavi mwen pa yon aksidan. Yawe planifye tout bagay pou mwen. Tou sa mwen dwe jodi a. Kote mizisyen yo? Sa te gentan ekri. Lavi, lavi. Lavi mwen pa yon aksidan. Bondye planifye tout bagay pou mwen. Tou sa mwen dwe jodi a. Sa te gentan ekri. Mwen pa kriye. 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 Lavi, lavi, lavi. Mwen pa kriye. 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 Tande, si m te nan levanjil, gen bagay, gen rèv m rete m pa t ap janm konjige. M ta jwenn yon manman, yon papa ki ta di m, pitit mwen, fè yon ti gade toujou. M wè m gen de kay, youn Benen, youn Pòtoprens, e m gen ti kòb nan men m, m al marye. E poutan, se nan lemonn ke m marye. Si m te anndan levanjil, m t al lapriyè. E malgre m pa t konn Bondye, m di, Seyè, men m pral marye ak fi sa a, montre m kisa sa ap devni. Sètènman, nan sware m dòmi, Fò rete sa genyen. Tande non, pafwa pa gen dyab ki fè sa wi. Pou deranje ou pa tande levanjil, m di plonje lakay ou o non de Jezi. Plonje dyab o non de Jezi. E chanpay di sa, lè timoun nan anndan legliz la twouble, tout moun fokis sou li epi yo bliye sa sèvitè ap di. Tande, si m te marye anndan legliz, Levanjil oubyen kretyèn sa pa tap rive. Paske avan m marye, malgre m te lwen de la face de Dieu, m di Seyè, montre m sa m ap devni. M wè se yon kote m ap pwonmennen, chapo sou tèt mwen. Men m gen chapo, lòt men an gen chapo. Sa vle di m te egare. M tap kraze maryaj la wi, malgre mwen premye mennaj fi a wi. M tap voye yo kraze l. Men bon, la pral ede fini. M tap gon jan m kraze l wi. Sa m pa ta pral jwe ni pou mwen. M ta di, Seyè, piske w pa dakò, m mande w mete yon miray devan l pou l bliye m pou m bliye l. An, e manti? Bon, m pral di w yon bagay. Gon sè k rele Joanne. Moun Lagonav. Li gon mennaj li renmen, yo pral marye. Y ap travay ansanm, y ap fè mèb ansanm. Men nèg la li gon distans, li kòmanse ap maltrete fi a joure l. Li vin kote li di konsèy, li konsèy pou m ba li. Li m ap ba w konsèy w ap kriye pi devan. Li mande kòman? Li di talè. Li di èske w an mezi pou fè priyè sa a? Li di m depi w di fè l m ap fè l. Li di si w renmen nèg la twòp piga w fè priyè a. Ni repete avè m, ni leve de men w anlè. Ni di, Seyè! Li di, Seyè. Men m gon mennaj. Se pa ou, se pa mwen, se mwen ki te pran l pa chanalite. Men depi kounye a mwen la pran lavi enposib. Si w wè fwaye sa a pral dire pou tout tan, l p ap anpeche levanjil mwen, se pou nou ini ansanm jiska laviktwa final. Men si w wè Se pwoblèm li pral ban mwen pou m pa gen lapè, pou m pèdi lavi etènèl mwen, depi kounye a mwen yo kraze afè a. 3 jou afè a kraze. Gen bagay ou pa repete. Gen de moun, gen de bagay ou konn ap tande lidè ap di. Se non l fè leve devan Bondye. Si w wè w sansib twòp pa di l. Aprè 3 jou, nèg la kòmanse ap joure li, maltrete li. Li di, o bon, nou poko marye w konsa, e si n marye? Li di, nan ki marye m te ye? E lè m te gen avèk ou, n ap pataje kòb la pou n fini, m kite sa. Li di, trè byen. Lè kounye m di, men, reziye w wi. Se ou ki te mande m sa pou w te di. Ebyen, m al devan Bondye avè w. M gen Renè Moïse la, ki marye nan Pèlen Brebi. Mezanmi m ye moun lakay mwen. Li pral marye ak yon fi, li vin mande m konsèy, li di frè Célier, priye pou mwen pou m konn sa madanm ap devni. M di ou dakò a sa? Li di m wi. Yè swa, nan sware m di Senyè, anvan m dòmi, m di men yon sèvitè ki vin kote m, li mande m priye pou li, pou l konn sa maryaj ap devni. Piske l vin kote mwen, m pa ka konnen sa k pral pase demen. Men nan omnisyans ou, avan w te kreye la fondasyon di mond, La chak moun te gentan planifye deja. M ap mande w ouvri zye mwen, montre m ki moun dam nan ye. M dòmi nan sware, mwen wè se misye k monte yon milèt. Epi l ta pral lakay li avèk li nan Sidès. Lè l prèske rive lakay li, milèt la ponpe avè l, li pike tèt, li pike tèt, li lage misye atè. Kounye a lè misye desann, li kenbe l nan kòd, li pa vle mache. Fi a moun Pòdepè li ye. Nan maten li di m, kisa w wè pou mwen? M di, m pa bòkò, m pa dyab. Ou vin konsilte m e sèvitè Bondye mwen, m ap pale. Mwen menm mwen se Miche, pwofèt Miche. Ou vle m pale, m ap pale. M di, m dòmi, m wè w se sou milèt ke w ye. Konnen byen milèt pa janm fè pitit. Dezyèmman, l retif. Li pike tèt li lage w atè. Li pa mache dèyè w. Maryaj ou pap fè pitit l ap kraze. E l pap anfante pou ou. M di si m te ou menm m pa tap marye. Li di m gentan renmen fi a nou rive long distans. M di m ap di w yon bagay. Pito 50 fiyansay kraze ke yon maryaj pa kraze. Sètènman, li marye ak fi a, fi a pa anfante. Dezyèmman, fi a vin malad, li fòl. E nan mache kay bòkò. Nan mache kay bòkò, lè misye pa la, manmzèl degaje li. Li gen lòt mennaj. Li gen lòt anmòrèz. Li gen lòt anmoure. M pral di w sa k pi klè a, pandan misye vin mache avèk li, yo ba l yon tretman. Li pran fi a l al mete nan kay Dèlma 75, nan Pòtoprens. Fi a gen lòt mennaj, lòt boubout sou li, l ap fè aranjman pou l touye nèg la. Misye tèlman malfektè tou kounya l vin chite l pa nan Bondye, li voye yon lesen myèl al nan kabann nan. Manmzèl pran kabann nan, myèl ap mòde l san rete. Li pa ka dòmi, myèl ap mòde l. Misye bezwen met fi a deyò. Li voye myèl la al mete l deyò. Pran lòt la, alò pa sou liy Bondye. Kounye a gen yon sèvant tou pre a, dam nan rakonte li, men li pa ka dòmi, men yon myèl la fè nich nan tèt kabann nan. Sèvant lan menm nan nayivte li, li pot tèt li boure, myèl kòmanse mòde li soti. Bon, bon, non René Moïse, kounye a pa isit ankò la vin Jakmèl mezanmi li ye nou pou pale. Lè l ap pale m di m te pale w deja. Se pou w reziye w. Se gen moun ou wè k sou chemen w Bondye pa li Bondye kreye pou ou. W ap soufri. Men si nou rekonèt fotif nou, l ap fè nou gras. Tande. Lè w nan plan Bondye, sa Bondye vle pou ou ye a, se li w ap ye kanmenm. Kite m di w yon bagay. Ou ka soufri se vre. Paske pa gen levanjil san soufrans. Pa gen kretyen san temwanyaj. Byeneme, mwen menm, kite m di w yon bagay an brèf. Kote m ta bon ti gason. On nonm ki fin marye an 80, an 92, m gentan gen kay Pòtoprens. Sa m manke machin m potko genyen. M ta dwe lwen. Men maryaj la, li pa t sou bòdwo a. Ou ka wont di sa, men pou m di sa. E lè w se kretyen, fò w onèt. Lè madanm nan ap priye tou, li di, Bondye, li di, se pa li m te chwazi pou mwen. E m konnen tou, se pa li Bondye chwazi pou mwen. Men m fin marye, m pa ka kite l. M reziye m pran soufrans mwen, li pran l kòmsi li te tou. M konnen sa p ap dire lontan, byento l ap sispann. A Kris nan bak mwen, m ap aplike venkè. E yon tanpèt leve, m pa ka manje, m di, nou, e kot Bondye pou n ale? Li fè premye timoun, li pèdi. Fè dezyèm, li pèdi. Fè twazyèm, li pèdi. E te gon baka k kanpe li di, vi ke m sou latè. Nou pa gen dwa janm gen sa. Li pa pi fò ke Bondye. Sa w ap devan nan pa pi fò ke Bondye. Paske nan souverènte Bondye, li kontwole tout bagay. Menm si w wè van tanpèt ap soufle, Bondye gen kontwòl yo. Pa prese tann Bondye. E lè w jèn fi, se pou aprann tande konsèy granmoun. Jèn gason, se pou aprann tande konsèy granmoun. Rezon. Ou pa di si li te konnen, l ap two ta. Tande byen, se pou medam yo aprann jèn gason kòman pou yo viv nan kay ak madanm yo. Gen nèg ki tèlman brital, depi l gon pwoblèm se ak kout pye l pran madanm li. Non, legliz pa gen sa ladan l. Nou konnen ka gon mizantant, men nou ka chita, nou dyaloge, nou rezoud pwoblèm nan. Se pou medam yo aprann jèn medam ki pral marye yo, lè gon pwoblèm pou yo pa rakonte manman yo. Fò pa rakonte papa yo. Gen bagay. Bon. M pa pral ladann paske sa se pou fwaye toujou, lekòl se pou fwaye, men m kite sa la, sa ye. Se ke medam yo, yo dwe gen yon enstriksyon pou aprann jèn gason kòman pou yo konpòte yo. Yon dam nan legliz se manman legliz la pou l fòme jèn gason, jèn fi. Kòman pou yo parèt nan sosyete a, kòman pou yo kanpe, kòman pou yo defann tèt yo. Dam nan se ministè l sa, pran swen mari li, respekte moun, aprann moun kòman pou yo viv, kòman pou yo kanpe nan sosyete. Si m mache mal, m pa gen madanm bò kote m, se pou youn ta di m, di m Pastè Dieu, ou konn si m te ou, se pa konsa pou m ta fè, li tou di m kijan pou m fè. Men si l kanpe l di m sa fòs, m ap wè se yon moun ki dezòd tou l maledve. Gon jan w abòde yon moun pou fè l korije. Men gon jan yon moun se chase w chase. E moun ki pral egzòte moun nan fò l gon sajès divin pou l kòman pou l egzòte moun nan. Ou pa ka egzòte moun nan fachan. Avèk souri ou egzòte li, epi sa aranje. Leve men w di Seyè men mwen. Seyè men mwen. Seyè lavi m nan men w. Seyè lavi m nan men w. Fè w kanpe sou pye w. Sekwe men w devan Bondye. Di Seyè men mwen. Seyè men mwen. Nan sa m ye la. Nan sa m ye la. M ap mande w vizite mwen. M ap mande w vizite mwen. Mete m deyò nan sa m ye a. Mete m deyò nan sa m ye a. O non de Jezi. O non de Jezi. Byeneme, kite m di w sa, ou menm ki konnen aprè m mande w pou ede m priye, m santi m nan yon batay. Men batay la, m pa ka wont di sa, e legliz mwen ye. M dòmi m gade fwa dènyè a, mwen wè se yon zonbi gason kanpe lakay mwen kòtoun nan Pòtoprens. Men kay mwen gen etaj, m poko gen etaj m wè kay la gen etaj. Pandan l ap antre, madanm mwen di, o, apa yon gason k ap antre, yon zonbi? M di ou mèt kite l antre. M ouvri pòt ba l antre. Lè l fin antre, m di fèmen pòt la kounye a. M di ann frape l pou m met dife sou li. M frape menm m wè kay la pran dife avè l. M ta bon se zam dja wi. M frape men w pop, m di ann frape men m frape men pop pop pop. Kay la pran dife avè l. Lè l kouri tounen, m di alò w boule. Li di m boule anndan, m anndan plen dife. M di m nan yon batay. M tounen ankò, m dòmi m wè m kanpe yon kote tout moun ap joure m. M dòmi ankò yè swa, m gade m wè se yon kote m ye, pye goch mwen gen yon chèn ladan li epi yon pakèt kòd mare li. Sa vle di, moun k ap preche nou gen anpil atak w ap pran. Se kwè mwen di liberasyon pou nanm ou o non de Jezi. Liberasyon pou nanm mwen o non de Jezi. Liberasyon pou kò m o non de Jezi. Liberasyon pou kò m o non de Jezi. Liberasyon pou lespri m o non de Jezi. Liberasyon pou lespri m o non de Jezi. Seyè. Seyè. Lavi m nan men w. Lavi m nan men w. Destine m nan men w. Destine m nan men w. Aswè a. Aswè a. M pote w plent. M pote w plent. Pou tout men. Pou tout men. Envizib. Envizib. K ap travay kont mwen. K ap travay kont mwen. Nan lè sa menm. Nan lè sa menm. Menm jan w te fè pou Jozye. Menm jan w te fè pou Jozye. Lòske. Paske Jozye te di. Solèy kanpe. Lalin kanpe. Ou te goumen pou yo. Ou te lage wòch. Ou te lage lagrèl. Ou te fini avèk yo. Aswè a. Seyè. Ou wè kote ou mete mwen. Frape men w di goumen pou mwen. Frape men w di goumen pou mwen. Goumen pou mwen. Goumen pou mwen. Pete chenn. Pete kòd. Mete m deyò. Seyè. Aswè a. Tout kote ou mete mwen. Mwen pa konnen. Piske de men m anlè. M ap mande w lage dife. Dife, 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 dife tout chenn, dife tout kòd, dife tout kontwòl, dife nan prizon, dife, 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 o non de Jezi. Liberasyon pou nanm mwen. Liberasyon pou kò mwen. Si w gon doulè, kote w rete a, mete men w sou li. Di, Seyè, men m poze men mwen. Kote m gon doulè. Kote m gon malèz. M pa konn sa k ladan l. M ap mande w kounya menm. Fè yon netwayaj. Kèlkeswa maladi natirèl, maladi sinatirèl, ki te loje nan kò sa a, pran otorite sou li. Mete w deyò. Mete w deyò, mete w deyò, mete w deyò, mete w deyò, mete w deyò. O non de Jezi. Mwen reklame prezans Bondye anndan m. An dife. An dife. An dife. O non de Jezi. Seyè, tout sa w ban mwen, dyab vle pran yo. Mete so sou yo. Sele yo. Pisans Sentespri. O non de Jezi. O non de Jezi. Tout kote non m ap site. Frape mwen di dega. Dega, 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 dega. Tout kote non m ap site. Dega, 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 dega. O non de Jezi. Senyè, aswè a, tout sa dyab te pran pou mwen, mwen reklame yo. Mwen reklame yo. Mwen reklame yo. O non de Jezi. O non de Jezi. Qu'ils sont comme la balle emportée par les vents. Répète, di, qu'ils sont comme la balle emportée par les vents. Et que l'ange de l'Éternel les chasse. Aswè a. Seyè, aji pou mwen. Aji pou madanm mwen. Aji pou pitit mwen. Aji pou legliz la. Aji pou gwoup dam nan. O non de Jezi. Seyè, aswè a, ouvri zye mwen pou m wè, pou m konn sa pou m fè. Pale avèk mwen. Dikte m pou m konn sa pou m fè. Ouvri zye m pou m wè kiyès ki ènmi m. Ban m viktwa. Ban m epe w. Mete kas ou nan tèt mwen. Ban m zam ofansiv. Ban m zam defansiv. Mete bòt ou nan pye mwen. Mete kas la nan tèt mwen. Ban m boukliye de lafwa. Ban m verite pou senti. Mete epe w la nan men mwen. M ap mache sou baka. M ap mache sou dyab. M ap mache sou ti dyab. M ap mache sou gwo dyab. O non de Jezi. Aswè a, menm jan w te lage wòch sou ènmi Izrayèl yo, se zafè w mwen ye. Lage wòch. Sa vle di lage wòch, lage tonè, lage wòch, lage tonè, lage wòch, lage wòch, lage wòch, lage tonè, lage wòch, lage tonè, lage wòch, lage tonè. Li di fè! O non de Jezi. Bondye beni w, bòn sware dans le Seigneur. Mèsi pastè. Pase yon bon sware avèk Jezi. Ki santi yo beni? Konbyen moun ki santi nanm yo beni? Antouka, Bondye konnen pouki. Bon travay. E chak swa w ap jwenn yon bagay diferan. Envite lòt moun vini, vin benyen nan gras la, chak swa w ap jwenn yon bagay diferan. Nou di mèsi a Fête Dieu. E Bondye p ap manke pa beni l. E baka sa k ap swiv li a, o non de Jezi nou pran otorite pou nou di kou baka a kase de. An nou prepare nou pou benediksyon final. Que l'Éternel Dieu vous garde. L'Éternel Dieu vous sauve. L'Éternel Dieu vous bénit. L'Éternel Dieu vous protège. La paix de Dieu qui surpasse toute intelligence des hommes, et même celle des anges, veillera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ, dès à présent et pour toujours. Allez en paix, que Dieu vous bénisse. Bonne soirée. À demain soir. Mwen yo nou pran.